Men ni, men. E sa m rayi nan nèg sa yo, wi. Ay, di yon telefòn nèg ke mete, men nèg yo disparèt telefòn nan la, men. Nèg yo ap vòlè, yo santi fò, men. Ok. Sitou pou degouden an, men. E sou li m plis pa kwè, men. Misye pi vòlè, men. E misye m pi pa kwè, men. Chak lannwit, men, kounya m te konn rele ti fanm mwen, men, k ap di m kounye a, nou pral transfere w nan yon mesajri vokal, wi, men. Bèl ti love, wi. Kounya pou degouden fè m pa ka mache nan yon zòn. E, pale w. Bagay moun. Tande, sa. Nan vòlè. Tenten, mesye, men vòlè sou moun, mesye. Men koze. E pa ou ki te vòlè telefòn mwen an, men. Men degouden vòlè telefòn ou an. Li vòlè telefòn ou an. L al mete l nan pla n pou 500 goud. Degouden ap enstwi m, enstwi m nan vòlè. Men genlè degouden ki pi vòlè a, men. Wi, m ale. Ou pa ka ale, monchè, kot degouden, kot degouden? Sa m konnen, degouden ap mache vòlè bagay moun. Kòman sa, men? M konnen misye k vòlè a, men. Men mesye, n ap vòlè tou, men n ap vòlè tou, mesye, fò n men. Men degouden. Avanse degouden, monchè. Men vòlè a. Degouden, avanse non, men. Men vòlè a. Ou pral di m vòlè a fò. Avanse, men. M tande misye di men, e vòlò e men. M pa ka konprann misye non men. Yo vòlè telefòn mwen an, baz. Vòlè telefòn nan. Yo vòlè telefòn mwen an. Ah, Wood, mwen m te gentan di w, Wood, w ap trèt mwen. Ou nan konfyoli, ou nan konfyoli avèl. M pa pale avè w ankò non, Wood. Fò ban m telefòn mwen an, Wood. E mwen ki vòlè telefòn ou an. Ou menm ki vòlè l menm. Ou menm ki vòlè l. E mwen te wè l t ap pran l. E mwen, e mwen. Sa vle di. Ou chèche, ou gentan ap vin akize Degouden la menm. Sa vle di, ou retire Degouden nan bagay la, ou di e mwen ki vòlè telefòn nan. Degouden p ap janm fè yon bagay konsa, m di monchè menm. Bon m di w e nan plan Degouden mete l. M di w Degouden p ap fè yon bagay konsa menm. Lage l nou nou men nèg la non. Degouden monchè, ou wè depi w parèt la m gentan konnen se yon bagay ou anvi di m. Yo, m ap toujou la pou ou menm. Men yo, ou vòlò ye, baz, m p ap fonksyone. Se yon vòlè misye ye menm. Misye ap vòlè telefòn moun nan. Pa la misye, pa la misye. Fò m pale a bon moun. Yo, sa w gen menm? Yo, nou gen pwoblèm man, nou gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? Yo, on patnè poko manje non man. Poko manje non, tann. Ou gen pwoblèm, men m te gen pwoblèm tou wi. Pwoblèm pa m nan asire kounya la. Yo, sa w konnen man? E, anba la man, gon patnè k toujou ap manje sou poto a anba man. Misye pa janm achte manje lakay li, manje nan lari l manje sèlman. Dekri m misye byen. Yo, misye toujou ap chita sou bout bwa kase anba man. Misye toujou ap manje. Misye kòmsi l toujou gen yon bwat nan men l l ap manje. Misye nwa man. Misye pa fin twò nwa non, l klè. Konprann non? Misye toujou ap manje anba man. Ou pa ka pa konn misye man. M konnen w manje tout kote man. Misye gen menm sant avè w tou. M pa konn, m pa t gad sant lan. Nou pa gade. Li gen dwa misye. Li gen dwa misye. Ou wè kiyès wi? Depi talè a m wè misye pase la menm wi men, avèk yon ti valiz nan men. Men ni. Men ni. E misye. Ay, ti m to ba plon. E misye. Dieu soit loué, Dieu soit loué, wè. Jezi, m ap toujou renmen w, wi. M ap toujou renmen w, gras a bouch mwen menm. E m te gentan fè 2 kiyè kay misye avan, e menm. Ba nou kontwòl misye, nou bezwen kontwòl misye. Nou bezwen kontwòl misye pou nou pran valiz la nan men l. Ou mèt vire sou ri pave a la, w ap jwenn misye. Misye avèk ti valiz la, m wè misye ap defoure l menm. Men misye genlè gen poko gen kote pou l ale non menm. Ebyen menn, m te pou n te pot sa wi menn. Ou di m fè anlè. Ok menn. Tann nou ale menn. Yo m pap pale avè w monchè, ou vòlè telefòn mwen an menn. Degouden. Pa gen pwoblèm non baz. Respè wi menn. Tann nou ale anvan w manje tande. Kèt telefòn mwen ou pap ban mwen l ou menm. Ou pap ban mwen l? A vin bay m, a vin ban m respè menn. Al byen drip sou yo la. N ap met wòch nan bwate a menn. Kaka voye. Misye ka konn ri pave wi men misye ka konn e patnè ki te vòlè e dil la wi menn. Ann al mande misye. Sa ki gen la baz? Poze. Yo, eskize si m deranje w wi menn. Ou pa konn yon patnè k konn manje sou yon bwa anba menn. Misye toujou ap manje sou yon bwa. Oh, on patnè tèt kale epi l gen dread. Ah! Sa misye dwa ap fè nou la? Oh, misye toutouni men de men l toujou nan pòch li. Sa misye ap fè moun la? Ah mesye, misye gen koulè mov. Men. Moun konn gen koulè mov? Wi men, misye gen koulè mov men. Kòman koulè mov la? Wè misye? Yo, ou genlè, ou ka konn patnè a menm. Yo, misye yo di m e nan zòn nan misye rete. Gon patnè m ki rele Detay ki di nan zòn nan pou misye rete menm. Nan zòn ri pa, e pa la k ri pave a? Wi, men e la k ri pave a. Men m di w misye, men m di w misye, tèt misye kale, epi men li gon djed, men. Djed. Misye genlè pa sou tè l menm. E misye menm, patnè w sòt di a li menm, menm, e misye menm, frè. Tèt misye kale, epi misye gen bèl djed. Bèl djed. Gade yon tenten. Yo, e sou tè w ap viv menm? Mwen m di w konsa si w pa konn yon patnè menm ki te pran, ki konn manje nan bò lari menm. Misye gon ti koup li fè nan tèt li menm. Yo, ou wè sa m ap di w la? Bon non m ba w. Misye toujou toutouni, li gen menm toujou nan pòch li. Misye gon ti koulè mov. Ou mèt bay vag, ou mèt bay vag. Mèsi anpil, bòs mwen. Mèsi anpil. Bon rezilta. Oh, men. Sa pa fouti pa misye. Men misye, e kòde di gen koulè mov. Ay di, pou nèg yo gen valiz sa nan men yo mesye. Ok. Pou y ap mache sal mesye. Ah, ou wè nèg sa yo. Nèg sa yo chen yo ye vre mesye. Pou nèg sa yo gon bèl dil nan valiz sa konsa. Bon, antouka papa, m pap kenbe dil sa pou kò m non menm. Fò m ta yon kote m pase l. Kanmenm, ke, kanmenm fò m yon kote m pase l. Paske, m pa ke, m ka mouri dèyè li mesye. M pase monchè. Oh, mesye. M tou pa gen pozisyon ankò m nan mesye. M pase monchè. Ou tou pa gen pozisyon ankò, avèk kisa? Nan kisa w pase a? Nan kisa w pase a? Oh, talè. Sa e bon ki kokobe a menm. Kokobe? Kokobe de wat. Pa pale de kokobe avè m non, papa. Valiz la e pou l te ye. Nou bliye valiz nou atò, pa janm rele nou pran ti kras manje, ou pran valiz la, ou sezi ou ale. Ti kras manje, manje. Banm valiz la. Fout bay dil la. Banm valiz la. Fout bay dil la. Oh, mesye, gad kouman nèg yo vòlè, mesye. Vòlè. Men konsa men, bala pa tounen vre non. Ok. Men tou sa fè m mal wi, papa, m te grangou men m bay misye manje a menm. E, talè tou menm. Se pa kokobe tou non menm. Genlè yon konplo nèg yo fè, genlè yon konplo nèg yo fè mesye. Bon, antouka, genlè sa nèg yo ap mache fè, m pa mande mal pou yo, yo ap mouri tou. Rele patnè a, rele patnè a. Rele bòs la menm, di nou jwenn dil la. Li pa telefòn nan. Rele patnè a, telefòn nan, ou konnen nan men w li te ye. Shit! Li pa glise, li pa tonbe. Bèl non. Kòman w pa wè l la menn? Men telefòn pa nan men m non, telefòn nan men w li ye wi menn. Men, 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 vòlè! Nou pa kwaze a plizyè nèg non. Patnè t ap bann may la wi. Soutyen sa yo. Bon, m pral di l sa la, kòb kach. Shit! Pwoblèm pi rèd. E wòlò e! E wòlò e!